E pou ta mwen menm m ap ban manti, si se dòmi oubyen isit ke mwen te wè. Tonnè kraze m. Ou wè moun ki konnen m, di Dominique, ou antre nan yon move, ou antre nan yon move jwèt. Ou antre nan yon jwèt yon moun ki pa konnen. Non, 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 sa tout sa pa bezwen. M se moun dèfwa lè m ap viv. Tande, dèfwa lè m ap viv, lè yon moun fè m yon bagay, m bliye. Bon, lè m ap viv la, tout boulin, tout rèv mwen antre sou Dominique. Mezanmi edem, mwen oblije kòmanse video a konsa pou m mande w edem nan komantè yo pou nou dim kisa pou moun sa yo fè. Li enposib pou 2 moun ki soti Ayiti vin nan peyi etranje pou y ap fon ti komès epi yo pa ka viv ansanm. Ban m eksplike w sa bagay la ye. Mwen menm ki pran lari a jodi a, mwen menm m toujou gen kamera m sou mwen. Kamera m toujou sou mwen. M pa janm, depi se yon lye piblik, lalwa Etazini ba w dwa pou w filme nan yon lye piblik. Ebyen sa ki vin rive, pandan mwen rive nan yon zòn pa bò isi a yo rele Meksiken, kote ki gen Ayisyen k ap vann nan machin, gen Ayisyen k ap fè ti komès yo, gen makèt tou, makèt ayisyen, makèt espanish. Ebyen, moun yo chita la, y ap degaje yo. Sa ki vin rive, mwen gen yon dam ki toujou ede m. Li toujou ede m, lè m di w ede m, li pa ban m kòb non, tankou si m bezwen enfòmasyon, m ta bezwen chèche kay la, li ede m. Dèfwa, lè m pa t ap travay, m bezwen achte kredi, li vann mwen kredi san pwoblèm. Sa vle di dam nan toujou, toujou gon jan li trete m. Men gen yon lòt dam tou ke m rekonèt sou TikTok la. Lè m te konn fè live, te gen yon epòk li te konn monte nan live mwen sou TikTok. Ebyen, de moun sa yo ta sanble nan konfli. Mwen menm depi m al nan zòn nan, se avèk dam nan m toujou ap pale, ou konprann, mwen m salye tout moun paske m pa gen pwoblèm avèk tout moun, men m pa nan, m pa a pyès moun e m pa nan ipokrizi tou. Jodi a la, pandan ke mwen menm, mwen te soti, mwen te soti, mwen t al regle yon bagay kay Dèg. Ebyen sa ki vin rive, kòm dabitid, depi m rive nan zòn nan, mwen salye madam nan, sa se madam nan n ap gade la, mwen salye li, epi mwen felisite l paske komès li bèl, li di m ke l pa gen lavant, mwen di l konsa ke kouraj, gen jou pou sa, epi mwen kontinye ale kote m ta prale a. Si n ap gade nan videyo a, n ap wè ke mwen fin pale avè dam nan, epi mwen menm mwen kontinye lawout. Mwen kontinye lawout. E si n ap gade, n ap wè lè m rive devan an, ti mesye yo te chita devan an. Mwen salye ti mesye yo. Mwen salye ti mesye yo. Oke, mwen salye ti mesye yo, epi m ale, m al regle sa m gen pou m regle a. Sa vle di m pa t met nan tèt mwen ke m ta pral temwen de yon bagay, de yon jan de diskisyon sa yo. M p ap ba w manti. Jan de bagay sa yo, jan de bagay sa yo afekte m antanke Ayisyen. Paske pou mwen menm, daprè mwen menm, nou tout la nou vin nan peyi a, se lavi nou vin chèche. Sa k pi bon an, sa k ta pi bon selon mwen menm, se pou nou tout te met tèt nou ansanm pou nou te kapab viv, paske se sa nou vin fè nan peyi a. Ebyen, sa ki vin rive, guys, lè m fin regle sa m te gen pou m regle a, mwen retounen, m al pale avèk ti madanm nan. M toujou ap filme, m di sa deja, m toujou ap filme, kamera m toujou sou mwen, kote m prale, mwen toujou gen kamera m sou mwen. Paske ou pa janm konnen, ou nan peyi Etazini, yon bagay ka rive w, se prèv ki konte, se sa k fè m toujou make sure kote m prale, kamera m toujou sou mwen. Ou pa janm konnen, ou ka wè yon chèn nan kou m, ou panse se yon chèn nòmal li ye, poutan li gen kamera ladan l. Ou ka wè yon menm tenis mwen, ou ka wè l nan pye m la, li gen kamera ladan l. Paske mwen pridan, mwen konn nan ki peyi m ap viv, ebyen se sa k pral fè mwen vin temwen de sitiyasyon sa. Sa k vin pase? Gon lòt gwo dam ki konn chita la fenèt ti mwen konn pale avèk yon lòt gwo gwo dam ki konn chita la. Fi sa sèlman ka sa. Linik moun depi m vin atè a m konn sa l ye. Wè depi lè m vin la. Bon, m te konn wè w chita la tou pre, tou pre la. M pa konn chita la, m chita la. Lè m pa vann la, m met la, lè m met tan. Ou pa sonje epòk m te konn vin la, lò, men machin, men machin. La, Benadèt ki konn met la. Mwen m konn met la, m met tan. Non, fò nou antann nou, fò nou antann nou. Ayè nou tout se lavi n ap chèche, ou konprann sa m di w la, pa fè ènmi. Moun bagay nan men m li rele moun non. Gon lòt dam. Bon, ok, Madan Michel. Tout sa atè a la. Of course. Gon lòt dam k ap vann lalo, Madan Michel. Lè m vin a lalo, l rele dam nan, l di m men m pot lalo. Pandansetan mwen. Enben, ni nan travay tou, se nou ki gen pwoblèm nan. Enben, fò nou chanje sa tou, fò nou chanje sa. Wè. Dam nan, lè m pa gen lalo, dam nan konn vin vann la, men lè m gen lalo, dam nan vann anba. Dènyèman, l rele dam nan vin vann la. Chak moun k ap vin achte, yes. Chak moun k ap vin achte nan men m, li kanpe la pou l rele. Epoutan mwen menm m p ap ba w manti, si e se Sendomeng oubyen isit yo mete w bwa kale la. Tonnè kraze m. Ou wè moun ki konnen m, di Dominique, ou antre nan yon move, ou antre nan yon move jwèt. Ou antre nan yon jwèt yon moun ki pa konnen. Non, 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 sa tout sa pa bezwen. M se moun dèfwa lè m ap viv. Tande, dèfwa lè m ap viv, lè yon moun fè m yon bagay, m bliye. Bon, lè m ap viv nan tout boulin, tout rèv mwen antre sou Dominique. Pa. Timoun yo gran, timoun yo ap viv. Rèv mwen se nèk yo boure machin mwen. E kounya, èske sa vo lapèn? Sa w ta pral fè? Èske vo lapèn? Li pa t vo lapèn paske li pa t ap fè sa ankò. Ou pa t konnen ou ta pral fè vi w nan prizon, epi yo depòte w Ayiti, apre tout mizè w fin pase. Ou konn ki lè w fè diskisyon, lè w nan pale, ou wè lè w rive devan jij la, bon m di w. Depi w konsyan de sa w fè a, ou gon lòt pèn. Ou konn sa? Depi w konsyan, men non, sa kounya ou, si w frape li pa mouri, l ap andikape. Hein? Non, non, tout sa pa bezwen. E Ayisyen nou ye, fò nou viv. Ou wè si m ta antre machin sou ou, ou pa mouri, ou pa gen dwa pa mouri. Fò w ta fèt an dyab. E ou menm, kounya sa k pral pase w? Bebe, m ap rale bak m rantre l ankò. Sa k pral pase w apre lè w fin fè sa? Ou wè sa k ap pase, e pa moun m ap kite rele. Tout sa pa bezwen. Ou wè lè m fin fè sa m fin fè a, m konstate m sou po, m wè non ay vida. Epi kounye a m ap pran telefòn mwen, m rele a ki a mwen. Sa nan tèt ou ye, gen lè ou nan tèt ou ye. Bon, Ti Black, m t ap vann yon kote Sendomeng. Mwen t mennen yon fi al vann. Lè m rive, m wè l avèk yon nèg, nèg la ap maltrate l, nèg la kòmsi. Guys, e m oblije poz, m oblije poz li. Men daprè mwen menm, tout sa k ap di yo la, se emosyon, se fantazm, se nan tèt moun nan li ye. E se yon pwoblèm yo genyen, yo vle rezoud. Kisa l ye? N ap vann yon kote, chak moun ap vann yon kote. Ou pa mete w, paske nan zòn sa, tèlman gen moun ki pase, sa vle di ou p ap pa fè yon jounen pou pa vann kanmenm, menm si lavant lan pa gwo, li pa anpil. Ou p ap fè yon jounen pou pa vann kanmenm. Si dam nan l ap pale de li a, si l fè sa vre, li better stop. Cheri, m konnen w ap gade videyo a. Si vrèman ou fè sa vre, sa l. Paske yon moun gen dwa ap di tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay de ou. Toutotan w gen konfyans nan tèt ou, yo li pa travèse. Men depi ou. Men daprè ou menm, kisa w fè ki fè tout bagay sa w fè? Epi, tout moun fè kòb, tout moun viv. Sa se opinyon pa m. Ay di Ann kontinye tande l, ann kontinye tande l. Waw. Move bagay. Paske lè w aksepte w pa anyen, paske yon moun gen dwa ap di tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay de ou. Toutotan w gen konfyans nan tèt ou, yo li pa travèse. Men depi ou. Men daprè ou menm, kisa w fè ki fè tout bagay sa w fè? Kiyès? Pou vann. Pou vann. Ou pa konnen vann savon, bagay sa yo tou? Ay di pou. Yeah, e mwen ki te konn vann savon, pa sesi, sela, bò isit, bò lòt bò. Likid, se mwen ki premye vann likid. Bon, si m benyen yon gè mete la, mete yon bòt likid atè. Nan lajenès, pandansetan, m se linik moun aprè makèt la ki te konn vann likid. Èske nou eseye pale oubyen se just ale mennen vini k ap fèt? Depi moun nan vin la, l pale avè m. Si l santi ke nou, mwen avèk moun nan gen yon trè bòn amitye, li fè yon dawonn sou. M gen yon zanmi m, Tamara Jeanne, ou konnen. Yon soud, mwen k tante l. Epi gon lè, Tamara vin la fè grimas bò isit bò lòt bò. Epi, li di konsa, wè madivin ye, Tamara vin kouri avè w deja. Fè timoun nan devan m, sa k gade m. Madivin nan pa mo. Antouka, se bay nou paske men gon makèt la, tande wi, men gon makèt la, men gon makèt la. Tout moun ap vann. Moun ap vann. Si gon moun ki ta ban nou pwoblèm, se makèt la ki ta sipoze di nou pa vann la. Makèt la pa gen pwoblèm ansanm avè nou. Lè yon moun vin achte nan men m, li rele l kategorikman. Se yon lè mwen te soufri te lè sa. Lè l wè m p ap fè kaka, m p ap nan kaka. Epi tout moun di, ou pa gen dwa sa, ou pa gen sesi, ou pa gen sela, epi l sòti. Li di ou gen dwa vin achte nan men m la, kategorikman l pran pòz ou li te konnen w, ou te dis, ou te dat, epi l rele. Yeah. Enben, fò nou kalme nou, ou konprann? Ou raple w lè sa? Fò nou kalme nou, sa. Tankou ou wè si yon moun vini la, tankou e moun ou konnen, ou gon bagay ou vin vann, e moun kote vin vann, li pou rele w sou kote. Li kòmanse di konsa, oh, l ap achte l nan men yon ti kras kòb, epi l pral vann li byen chè, bagay, sela, bagay ki pa gade w. Èske m sipoze ap vann yon bagay, m achte yon bagay yon kote yon moun vin achte l, piske l pa gen, li di moun nan men ki kote m achte l. Li make sense? Li ka ban m bon bagay, cheri. Èske l make sense? Li ka ban m bon bagay. Pe enpòt ou madivin, pe enpòt ou pa madivin, ban m diskisyon sa. Kite l, kite l. Kite diskisyon an. Diskisyon an p ap mennen nou okenn kote. Jiska prezan, ou wè Kettia kole nan miza mwen. Ah, men yè m al lopital la, bagay ki fucked up mwen konsa. Fucked up mine. M rive lopital la, m wè Kettia kenbe m nan gòj konsa pou m pa. Enben, gen sida, gen sida. Ey, kounya se gran mòd di sida gen medikaman, ou pa konn sa? Ok, li di konsa ke lòt dam nan ap di ke li gen sida. Mwen te kwè sida se yon bagay ki rete pèsonèl. Men nan tout sa k ap pale yo la, ou konn yon bagay ke mwen wè, se ke tankou se moun k ap Enben, pito, bon, ok, si nou santi nou gen yon pwoblèm, pito se lajistis nou lage nan men, olye de nou menm k ap fè bagay, paske nou tout isi a e vi nou vin chèche. Defwa li ka manti, li ka verite, se pa tout sa yon moun gen. E vi nou vin chèche. Li renmen lagè, li renmen tripotay. Lè li wè nou chita n ap vann ti bagay nou, li wè ke nou twò pre. Moun nan kapab kreye yon sitiyasyon, kapab vle goumen, ou konprann sa m di w la? Pa kwè lè yon moun vin rele w, li di w entèl di yon bagay, pa kouri kwè nan sa moun nan di a. Ou pa kouri kwè ladan l. Se sa k fè ke m twouve diskisyon sa ridikil. Diskisyon sa k ap fèt la, li konplètman ridikil pou mwen menm. Li ridikil a on ne peut plus. Men nou pral tande vèsyon lòt dam nan tou. Ok? Mwen menm, pèsonèlman, m di w m konn toujou ap pale a dam nan, li pa janm di m bagay konsa. Li pa janm di m, janm, janm di m bagay konsa. M leve men m anlè. L'autre jour, pandan m al achte yon bagay nan men l, epi gen yon moun ki mande l poukisa li gen yon pakèt bagay nwa ki leve nan vizaj li, li di, move san m ap fè la, pitit moun ap pale m pa di anyen. Sèl sa m tande. Men mwen menm m pa yon moun ki renmen antre nan afè moun. Pandan l di sa, men m mande m pa mande l de kiyès l ap pale. Enben se la m pral vin rann kont ke se demwazèl la, de demwazèl la l t ap pale. Paske lè yon moun ap rele w, l ap di w konsa, entèl di, entèl di, yo di, yo di, yo di. Dèfwa moun nan se pou chèche kont, se pou mete w nan zen. Ou pa ka sèlman tande yon sèl vèsyon epi ou tou kwè vèsyon an. M te sipoze al pale avèk lòt madanm nan. Nou pral tande kote ti madanm nan ap pale, kote l ap defann tèt li. Fò nou pa diskite, fò nou pa diskite la, wè tout moun ap vann. Non, fò nou mete lapè, fò youn aprann inyore lòt pou, hein? Ou pa janm reponn li? Li di konsa ou pa vle wè madivin. Depi yon moun vin achte nan men ou di e madivin li ye. M konn ap rele moun pou li, l ap vann lalo. La yo ap kouri nan men, m ap chèche moun vin fè y vann. Menm joure joure m pase m ap fè y fè moun fè y fè lajan. Pitit mwen tande, tande. Non mwen m pa rantre non, e li ki. M pa janm reponn li non. E la nou ye la, n ap vann ansanm. M pa wè pou ki rezon pou n ta. Sa m pa di, li di m di yo, mechan. Ay, mwen m di konsa, men menm si nou t ap vann menm bagay, sa pa rezon pou fè diskisyon, pou bagay. Ou konn ap vann la, li di yo pandan li vin la, li vin nan bay nimewo a, tout moun ap kite bagay nan machandiz la. Men Bondye ap pran lòt leson, m pa janm. Wè, li di konsa, e ou kwè, e ou konn fè. Mwen, m p ap ba w manti, lanmè m ye, m pa nan sere kras. E si ke dam nan kanpe anfas lòt dam nan ki t ansanm avè l la, li di tout bagay sa yo, ou konprann, fò l te atann ke lòt dam nan t ap konnen l, ou konprann. Mwen menm se lapè m ap chèche, wi, lapè m ap chèche. M ta renmen pou moun sa yo ap vann an amoni, pou yo pa nan zen, pou yo pa nan, wè, si s on dyèl oubyen yon dènye diskisyon k ap fèt, ke l fèt pou sa fini. Afè ap viv konsa, mwen m pa ladan l menm. Pou nou konkli, n ap tande dènye videyo dam nan, epi pou nou kapab fè konklizyon pa nou. Ok? Non, m konnen, m konnen, non. Se pale pou nou pale pou diskisyon sa fini. Paske m gen enpresyon tout sa k ap fèt, nou pa janm pale, li pa janm kanpe anfas ou, oubyen ou kanpe anfas li pou nou pale. Konsa rete l ap joure w? Li di yo di, li di pa yo, yo ki di. Li di yo, yo ki di, li di madivin. Bon, ban m di w yon bagay. Pou m di madivin. Nou te plase avèk yon dam, dam nan te vin di kraze boutèy sou ou, l ap pale anpil bagay la, mwen ranmase boutèy yo, li pa vle chè. Zen an fèt la. E mwen di madivin. E fè moun konn joure m, konn joure pou mwen. Men se inyore lè l ap fè sa, l ap fè sa yo, paske dèfwa, dèfwa. Se afè se polis m t ap rele. Si se polis, se polis m t ap rele, yo di m sa, i jwenn sa, i di men sa, i jwenn sa, i di men sa, i jwenn sa, i di men sa. Afè byen sa w wè la, ou ap pran la, wè, i kanpe sou rèl zòtèy, ou ki ta son moun zèl. Antouka. Enben ok, m ap vini. Ou gentan ale ou menm? Bon, chak moun ap vann afè a yo, e yo k ap jere ekonomi a yo. Si jwenn 10 moun k ap pase la, k ap pale avè m, li rele moun, li di men moun sa ap pale avè m, men si men jan ye. Well, nou tande vèsyon chak moun, ok? M konnen ke gen moun ki pral di konsa ke se lòt dam nan ki gen rezon, premye dam nan, gen moun ki pral di konsa se lòt ti manmi an ki gen rezon. Men mwen menm, daprè mwen menm, daprè mwen menm, bagay sa fò l sispann. Fò l sispann. Paske nou chita yon kote, nou toulede ap vann, ok? Se pou nou mete nou, pou nou vann komès nou. E manmi, m ap ba w ti konsèy sa, paske m konnen w ap gade videyo m, ou follow m, e li menm tou m konnen l follow m. Si se sa li di a, tankou pa egzanp, lè yon moun vin achte nan men l, si w rekonèt moun nan, tann moun nan fin achte, epi w ap al ansanm avè moun nan, pou w evite diskisyon. Ou menm tou, e Mika, si se pwen k ap plede voye dam nan pa joure ansanm avè w, li pa pale ansanm avè w, ba sa vag. Ok? Paske sa ap kreye plis diskisyon. Mwen, m di nou, kamera m toujou sou mwen. Toujou, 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 toujou sou mwen. Always. Depi se yon kote piblik ke m ale, ok? Depi se yon kote piblik ke m ale, kamera m toujou sou mwen. Ebyen guys, e rès opinyon an, se nan men nou li ye nan kòmantè a. M ap tann nou, e thanks for watching. Pa bliye abòne, subscribe. Thank you so much.